Bonjou YouTube, jan m toujou di w la, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè tou, nou di w yon gwo bonswa. Se yon plezi pou mwen ankò jodi a pou m vini avèk yon lòt ti videyo pou nou e kote ke mwen pral fè yon swen pwoteyin pou cheve m, jan m te di nou fwa pase a, cheve m vrèman maltrete, cheve m vrèman bezwen anpil pwoteyin e m deside nan ti kout tan sa yo pandan m ap fè ti swen pou yo pou m ba ou bon ti swen pwoteyin. Se rezon sa k fè wè jodi a m ap sèvi ansanm avèk engredyan sa yo pou m kapab fè swen an. E kòm m toujou di nou, engredyan de baz ke mwen genyen jodi a se fig. Mwen genyen fig, yon grenn fig, yon gwo grenn fig. Mwen genyen ze, mwen genyen yon grenn ze. Si w te kapab jwenn ze peyi ankò mye. E mwen genyen lwil doliv, m ap pran yon kiyè ladan l. Mwen genyen lwil kokoye, e m ap pran yon kiyè ladan l. Mwen genyen lwil argan ke m vle pran yon kiyè ladan l. Epi lwil maskriti, jan m toujou di nou an, se yon bagay ke m renmen anpil. Malgre m pa gen sa Ayiti an, men m reziye m avèk sa, m ap pran 2 kiyè ladan l. Aprè sa, jan m toujou di nou, m renmen ajoute rès nan swen mwen yo. M ap ajoute yon ti rens. Se avèk rens sa ke m sèvi pou kounye a. Li genyen beurre de karite, li genyen fèy mant, li genyen vinèg de sid ladan l. Men mwen menm m tyen aske m ajoute yon ti sitwon ankò ladan l pou cheve m. Epi m ap pran 2 kiyè nan mask sa. Se menm mak lan, men li menm li fèt ansanm avèk beurre de karite tou, epi lwil maskriti. Jan nou wè a, se avèk tout engredyan sa yo ke m pral sèvi. Mwen pral kale fig lan epi pou m kapab mete. Lè w ap kale fig lan, fè si ke ou retire ti bagay nwa ki nan mitan an pou evite li rete nan cheve w, pou cheve w pa genyen kras ladan l aprè ke ou fin fè swen an pou pa santi w nwi, menm jan avè m. Mwen ajoute ze a antye, m pa retire ni jòn ni blan. Mwen mete tout ze a. M pa mete anpil sitwon, mwen mete sèlman ti bout sitwon sa, koz kondisyonè la li menm rens lan li gen vinèg de sid ladan l deja, mwen senpman mete yon ti kras, jis pou m retire sant ze. Mwen pral ajoute kounye a la yon kiyè lwil doliv. M ap ajoute yon kiyè lwil argan, jan m te di nou an. Si w genyen siwo myèl, ou ka ajoute yon kiyè siwo myèl tou, ki ap bon pou cheve w. E k ap rann yo molas, k ap fè yo soup tou. Mwen m pa gen siwo myèl, mwen pa ajoute l. Mwen ajoute yon kiyè lwil kokoye. Nou konnen lwil kokoye tou se yon... Mwen ajoute 2 kiyè olye de yon kiyè. Nou konnen lwil kokoye idrate cheve byen tou, li pèmèt cheve an pouse, li ede cheve an anpil tou. Mwen renmen lwil kokoye, men mwen menm lè cheve m pa renmen l kòmsi lè m pase l pou kont li, men lè m melanje l ansanm avèk lòt bagay, m pa pase l souvan, cheve m vrèman tolere l, li pa fè l anyen. Men si m ap al pran lwil kokoye pou m pase nan cheve m konsa pou kont li, pou kont li, w ap wè cheve m vrèman diferan de pa rapò a jan ou ta sipoze ye. Epi, m pral ajoute 2 kiyè rens ki pou ede. M konnen li pap twò mou akoz l ap blende epi li gen sitwon, li pap twò mou, men m renmen ajoute rens. Se yon bagay m renmen fè, m pa konnen. M renmen ajoute rens. te tonbe nan sa. Apre sa, m ajoute 2 kiyè mas. Si w pa genyen mas lan, kòmsi yon trètman nòmal, kòmsi ou konn pase nan cheve w, sa pa yon pwoblèm. Depi w fin mete rens ou, ou ok. Ou pa bezwen tiye tèt ou pou genyen mas lan, pou di se obligatwa, m sipoze genyen, m sipoze genyen. Non, li pa obligatwa. Rens mwen sèvi avè l la, m kapab di nou se yon rens ki vrèman bon. M vrèman, vrèman renmen li, li vrèman fè cheve m byen. E m ka konseye w, se kòmsi ou poko gen yon rens kòmsi pou cheve w, epi ou ka jwenn li, ou ka toujou achte l nan sa a. E menm shampoo an tou m sèvi avè l. Ok, cheve m fin divize kounya, m divize yo an 5 mòso. Epi, m pral aplike swen an. Men fè si ke cheve w idrate. Si cheve w pa idrate, ou pral pase swen an konsa, ou p ap tèlman vrèman satisfè. M te bliye montre nou kijan l parèt, nou wè. Li bèl, li pa gen move sant, li ba w anvi manje. Li ba w anvi manje l. Jan m toujou di nou, lè nou ap pase swen nan cheve nou, sitou pou swen pou nou kapab grandi cheve, oubyen swen pou repare, kèlkeswa swen ki bon kòmsi pou nou pase, ou ka pase depi nan rasin cheve an. Lè w ap pase l, fè si ke ou bay cheve an ti masaj, ok? Nou wè? Ou pran ti tan, ou pa prese, ou bay rasin nan ti masaj, jis pou kapab byen, pou san an kapab byen sikile nan tèt la, epi pou l kapab ede w ansanm avèk pous cheve an. Ok. Voilà. Kounye a m fini ansanm avèk rasin yo. M fè si ke tout, tout, tout rasin yo genyen. Kounye a la, m pral pati pou kò a. Paske m bezwen pou cheve a kapab byen idrate tou. Lè cheve a pa idrate, sa fè ou mete plis, li pran plis, li pran plis trètman. Paske li pa idrate, li oblije, ou oblije mete plis pou kòmsi pou tout ka pran, pou l byen mouye, pou santi kòmsi pou swen an ka byen, byen, byen rantre. Men si cheve an deja idrate, li p ap difisil pou swen an kapab rantre nan cheve w. Ok. Nou wè? Aprè m fin fè swen sa, m pral koupe pwent cheve m. Pase tout pwent sa ou wè la, ou wè la? Tout sa yo, yo pa bon. M pral koupe yo, epi, m ka, paske m gen bon ti tan depi m pa koupe pwent cheve m. M pral koupe yo pou cheve a kapab pouse an sante. M pral fè menm jan pou tout, tout, tout rès tèt mwen. Epi n ap wè talè. Ok, mwen fini, kounye a m pral mete yon sachè nan tèt mwen, paske mwen fè porozite, m ap mete yon sachè avèk yon mouchwa. Men m p ap kite l fè plis ke 30 minit nan tèt mwen, koz li gen ze ladan l, lè li chofe twòp li pa twò bon. Men tankou si m pa t mete sachè an, m pa t mare tèt mwen, m te ka kite l fè nonb de tan ke m vle. Men piske m pral mete sachè, mare tèt, m oblije kite l fè sèlman 30 minit. Si w gen bonè plastik ou tou mete bonè plastik ou. Si w pa genyen, fè ti sachè w, mete ti sachè w nan tèt ou. Epi lè w fini mare tèt ou avèk mouchwa. Apre sa w ap gentan bon. Se tout sa m te pote pou nou jodi a, bon ti swen sa m te pote pou nou jodi a. M espere ke ou menm tou ou fè l. Nou nan weekend, fè ti swen sa pou cheve w, gade kisa cheve w merite, kisa l mande. Fè l pou cheve w, epi aprè ou va ban m rezilta kòman sa ye, ok? Pa bliye envite zanmi w, envite fanmi w pou w kapab abòne avèk chanèl la, se sèl fason ou kapab ede m pou m kapab grandi. E se konsa w ap ankouraje m tou pou m kapab toujou pote bèl ti videyo pou ou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. M pa konnen si m ap mete foto pou nou pou nou kab wè oubyen si m ap montre nou kijan rezilta a ye. Bye bye, bizou! Men rezilta a, m fin lave yo, m poko trese yo, men cheve yo vrèman bèl. Yo vrèman, vrèman bèl.